Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Kòd pou mare w nan kisa? Oh. Bon, m pa konnen, m pa konnen. Non, e pa pase w t ap pase. Jan nou te gentan prevwa sa, Master Wilky manke kite po li, kote Jimmy te debake sou misye avèk zam li te pran nan men JJM lan, kote JJM te di l se te Master Will ki te ba li l. Ebyen, san reflechi, JJM, Jimmy te kòmanse vide kou sou misye, maltrete misye anba kou. Misye te menm rive yon kote pou l te tire Master Will, men m pa konn ki bon zanj ki sove Master Will. Men, misye di Master Will se pa sove w sove. Si yon lòt fwa m kwaze JJM avèk yon zam nan men l ankò, ebyen m ap sote tèt ou. Pou tèlman misye pran kou la, fò misye ta al pran anpil fèy boul dimas pou l bourite, paske anpil san gonfle nan tout kò misye, paske misye pran anpil kou jodi a. Gwo gwo tonton bif ant Nathalie ansanm avèk Astrid. Kote Nathalie debake an django sou Astrid, vin fè l esplikasyon pou Donaldo. Jan m te di nou deja, Astrid kòmanse gen yon ti lanmou k ap bouyi anndan kè l pou Donaldo, ebyen Nathalie li menm li gentan santi sa, li rive an granmoun. Nathalie fè manzè konnen ke se li k sot andeyò ansanm avèk Donaldo, tout lè l te kaka kleren l te avè l, ebyen si l bon se li k pou avè l tou. Ebyen Astrid montre manzè tou ke li menm li pa vin pou jwe, li di manzè se sou fyèl li pou l pase paske li menm ki gen pou l touye manzè si manzè bat kò l. Ebyen bif la byen rèd la nou poko konn kòman sa pral gen pou l fini. JJM k al pèdi je kwazandi l l al tonbe sou manzè Chichi. Ebyen manzè Chichi bay misye yon envitasyon ankò pou l ale nan falèz la. Ebyen misye ki konn sa l te pran deja, li di manzè Chichi li pap met pye. Ebyen Chichi fè presyon sou misye, misye di Chichi, ebyen ak yon kondisyon w ap mare yon gwo kòd nan senti m pou m pa pèdi anndan falèz sa. Ebyen Chichi manke rache dan misye pou fè misye kite derespektan. Eleksyon yo fin rive ebyen nèg yo gentan ap prepare la pou yal kole foto toupatou yon fason pou kandida yo a pase depi anlè nan eleksyon sa ki pral gen poul fèt la. Men an menm tan tou gen kèk ti vakabon kap bat kò yo ebyen nèg yo montre otorite yo tou sou ti vakabon sa yo. Ebyen, pami vakabon sa yo gen kèk nèg ki sou fè kou trèt sou nèg yo. Men, sa n ap konnen, èske nèg yo ap dekouvri misye, kisa y ap fè misye lè yo ta dekouvri misye? Nou konnen depi lè Jimmy te fin pran zam nan nan men JJM lan, ebyen JJM tounen yon piti ankò, tout pouvwa l etèn. Ebyen JJM ki wè pouvwa l etèn, e vle gen pouvwa ankò, ebyen misye al chache wè si l ta jwenn yon lòt zam. Men, antretan, nou gen Spidòm li menm ki se yon enbesil ki toujou kite Nathalie bon sou li, vwala misye pral kontre ansanm avèk Jimmy, e lè l pantan sou Jimmy, l pral salye Jimmy, ebyen Jimmy di misye, m kwè se pase w ta pral pase ale. Ebyen, mezanmi, ann rete swiv. Misye pral pran, misye pral pran, misye pral pran anpil kou nan men Jimmy. E m pa konn si misye ap ret vivan ankò. Ou menm ki tap gad videyo sa, si w apresye l lage yon gwo bout like e pa bliye abòne si w potko abòne epi pwofite pataje videyo a plis lòt moun pou plis moun ka dekouvri chanèl la ebyen nap wè nan yon lòt videyo.